Kot jodi a m vin ba nou yon nouvèl k ap kraze peyi an Ayiti mezanmi, kote nou wè Ariel Henry mete lapolis ap touye pèp la an Ayiti, li di w tout tan dat li pa rive li pap kite pouvwa. Premye minis sa di w li menm li pap bay Guy Philippe chèz sa paske Guy Philippe gen pou l fè releksyon nan peyi a, lè sa pou moun al vote l nan peyi a. Si e konsa Guy Philippe panse pou l bay chèz la, li di w li pito al nan ti peyi san chapo. Jounen jodi a menm si pèp la leve kont li, men gen lapolis yo kanpe ansanm avè l ki fè li menm li pap bay chèz la. E jounen jodi a kote li di w sa k te pase an 2004 pap pase an 2024 paske li menm li di w nan premye minis, nan tout nèg ki pase an Ayiti li menm li pa fè sa. Jounen jodi a li di w tout tan pèp la pa rive mouri an Ayiti paske sa l siyen li di w li menm li pa pral nan pyès lòt peyi paske tout tan li menm li wè pèp la ap mouri se konsa l santi l alèz nan peyi Ayiti mezanmi kote nou wè Ariel Henry gen anpil moun ap viktim nan moman sa e yon pèp ki toujou antre sou chanèl Manuel Séjour a pa bliye abòne lè sa nap toujou jwenn nouvo zen kap vini nou deja konnen moman sa la machin pa moute mezanmi an Ayiti kote nou wè lekòl fèmen kote nou wè tout pèp la kont yon vye granmoun sanwont ki rele Ariel Henry men granmoun sanwont sa li.